Ey, ma fille, a kiyès w ap jwe la? Viens. Men manmi, kite m jwe avèk li. Mwen byen renmen fason l. Li sanble avèk yon bon timoun. Mwen pa dakò, ou pa wè eta l? Li sal! Vin jwenn mwen, m ap kale w wi. Manman! Men manmi, li se yon timoun menm jan avè m, poukisa w pa kite m jwe avè l? M pa vle w jwe avè l. Ou pa wè nan zye w, ou pa wè eta l? Rad sou ou byen bèl, ou pa janm mete w bèl, m pa vle l sal rad sou ou. Ou pa menm konn si l pa yon vòlè. Manmi, mwen gen chans gen w nan vi m, ki fè mwen p ap viv menm jan avèk li. Men paran l ka pa gen mwayen pou l ofri l yon bèl vi menm jan avè m. M pa konn sa w ap vin di m la non, alèz ou twò alèz. Ok, ou pa aksepte l jwe avè l, men fè m kado ti dlo sa silvouplè. Kisa? Ki dlo? Tann mwen m ap ba ou. Oh manmi! Sa w ap vin di m la? Sa w ap di m la? M swaf wi manmi. Ou pa gen sa pou w di m. Oh, e pa Bestov, Bestov! Kòman ou ye? M ka pran foto avè w? Sa pa Bestov, pa fout ti videyo. Se pa grav. Oh, e pa Bestov? Atis mwen an wi. Oh, Bestov, kòman w ye? Salut, ou anfòm? M anfòm. M tèlman renmen wè videyo w yo. Vrèman? Se yon bagay grav. Mèsi. Oh, talè, se pa Richard? Ey, non Best, pa apwoche l, li twò sal. Quoi? C'est mon petit frère. Frè l? Kòman frè l la? Kòman l fè la? Eta sa? Yon moun sal konsa pou frè l? Oh! Best, ou genlè twonpe de moun, frè w? Tisha? Yo, sa k pase menm? Ban m di nou. Menm jan mwen vin la jodi a, Se konsa yon jou, pandan m te vin sou plas la epi mwen te rankontre avèk Ti Richa. M pa t renmen fason m te wè l la ditou. Depi jou a, mwen pran l, mwen rele manman mwen, mwen fè manman m adopte l. Nou fè tout bagay pou li. Rezon ki fè nou ka wè Ti Richa konsa nan nivo l ye a la, Ti Richa t ap mennen yon bòn vi menm avan li te rankontre avèk mwen. Men malerezman, bandi te anvayi zòn lakay li, yo tiye manman li, yo tiye papa l, yo boule kay li. Imajinez-vous, yon timoun konsa, li potko prè pou l sibi bagay sa yo. Se sa k fè, depi lè a, Ti Richa gen yon pwoblèm mantal. Malgre l ap byen viv avè nou, dèfwa li pati, nou pa konn kote l ye. Men Ti Richa, m ka konprann ou sal paske w nan lari kèk tan. Kòman w fè mouye konsa? Hum? Sè dam nan, m te mande l yon ti dlo, men se domaj li te rekonpanse m ki voye l sou mwen. Madam, poukisa w fè l sa? Poukisa lè nou wè yon timoun nan malsite, olye nou ede yo, se imilye nou imilye yo? Gade w avèk bèl pitit fi w, epi pou w ap imilye yon lòt konsa. M vrèman dezole. Franchman, m pa jwenn mo. M pwomèt, lè m wè yon timoun nan lari, te mèt se yon granmoun, m ap ede l nan fason ke m kapab. Kanpe la, kanpe la. Kanpe, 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 kanpe.